M retire l sou Facebook mwen, m mete l sou paj la pito, paske Facebook mwen yo ap plede bloke m. Pale w tande la. Depi w pale de Blondie, y ap bloke w wi. Mizè m ap pase, wè mizè m pase. Luckson se mizè Luckson ap pase. Vire tounen m tande Luckson di yo bloke m. He's not the only one. Ok. Ou bliye se Pòtoprens nou soti, se la nou kale, nou pa pè moun. Ok. Ok, moun ap monte. Ok. Sou sa, si ou te ba nou ti mikwo la. Oh, kòman n ap fè fè yon entèvyou la konsa? Talè, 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 talè. Jan m te anonse l, jan m te anonse l, nou la, nou la, la nan Orlando. Sa m pwomèt, m toujou bay. Orlando, once again, nou live. N ap salye tout moun, gentlemen, Blonde Ferdinand k avè nou nan kay la. Aswè a, kòm si chèf la, aswè a, se gwo aktivite a la, mezanmi, n ap di tout moun, Tonton Michel, la, nou pral fè ti pale byen rapid la. Nou pral fè ti pale byen rapid la avèk ekip la. E n ap salye anpil moun ki deja nan live la la, kòmansman. N ap salye anpil moun ki la, kòmanse monte, ankò yon fwa n ap di yo byenvni. E yon ti bagay byen rapid paske Blondy fatige, nou p ap ka kenbe l pou twòp tan. E n ap di moun yo, mezanmi, monte, monte pou nou, monte, monte, pou nou ka kòmanse pou de mo avèk Blondy Ferdinand. Nou gen avèk nou Luckson Lamour ki la avèk nou. E nou gen avèk nou Luckson Lamour la ki avè nou. E nou pral fè yon ti pale avèk Blonde nan byen rapid paske nou konnen li fèk vini la, li fèk ateri nan Orlando. E Luckson, sa k ap fèt zanmi? Bonswa Sousa, bonswa tout moun. Mezanmi gade moun yo la. Bonswa tout moun, se yon plezi Sousa. Kòm m toujou di li, e chak fwa m gen chans pou m kwaze avè w. Malgre nou Orlando, nou pa kwaze fasil. Aswè a se yon plezi, epi menm lè nou p ap rete, paske depi maten, m rive yon faz, m fèmen telefòn nan paske m pa ka pran presyon sa. Paske gen moun anvan achte kat, yo mande m, anvan m achte kat lan, èske Blondy ap vini? Paske m wè w pa poste anyen, w pa di anyen depi maten. Donk, m te oblije fè nesesè aswè a la pou m vini la. Donk, kòm nou wè l, Blondedy, se jan m toujou di li, jodi an, bon, on moun ou ka di tout sa w vle, ou ka di l pa konn chante, ou ka di tout sa w vle, men moun nan moman, moun nan moman jodi an la, lè w mete l nan yon pwogram rapid, san pwoblèm, pwomosyon an gentan tight, donk se Blondy l ye, donk ou ka vire l, ou ka di l pa gen vwa, ou ka di l pa konn danse, ou ka di tout sa w vle, men moun nan moman k ap mennen nan moman an, se Blondedy, se pa pou san rezon w wè nan tout gwo match-up yo, yo toujou vle mete, yo toujou mete Blondedy. Poukisa? Se paske gon bagay, lè pa egzanp, ann ta di Dayiti fè yon pwogram konsa, li fè Zenglen, Djakout 5 lan. Li pa ta menm bezwen mete Blondy. Men li mete Blondy paske gon bagay li konnen Blondy ka mete, ka pote pou li. Donk, se pa sèlman pwogram sa, se tout pwogram. E m te di l si te gon pri yo ta bay, sitou pou ane 2019 lan, pou atis ki pwograme plis, li ta sipoze Blondedy paske Blondedy prèske chak wikenn, li pa gen wikenn, li pa gen semèn. Donk, m panse se yon plezi, se yon plezi pou yon dezyèm fwa nan Orlando ankò. Donk, nou pral nou kwaze avèk Blondedy. Blondedy, kòman w ye? Kòman sante a ye? Luckson, m ap salye ou, n ap salye Luckson Show. Pa bliye, se youn nan show k pi cho sou nèt la. Luckson Show, e n ap salye Sousa Media, Sousa Media, yon lòt show ankò sou nèt la ankò, ki pi cho, so pa bliye branche show sa yo. N ap salye tout fanatik yo, tout Blondedinators yo, tout customer nou, tout moun ki renmen nou, tout moun ki sipòte nou. Se yon plezi pou nou antre nan lakou Orlando la, jounen jodi a la. Nou fèk ateri, sa ka gen 1 è de tan de sela. E akèy lan te vrèman chaleureux, franchman, yo vin resevwa m nan airport lan. Bon, Grace, kote flè m yo, en? Kote flè m yo, en? Ou pa ka kite flè a nan ti tèt machin nan, ou konnen m djòlè, monchè. Ah. La, sa n ap gade la, se pou kameramann yo ka fè yon ti bagay, se preparasyon yo, jan yo prepare. So, jan yo resevwa nou la nan Orlando jounen jodi an la, n ap di Rose Matos yon gwo mèsi ki fè yon trè, trè bèl prezantasyon pou resevwa nou. Kote ke gon bèl gato ki chita la, m wè gon bouke flè avèk yon kouwòn sou tèt li la. Ou konprann? E n ap salye la bèl restoran tou ki resevwa nou trè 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 byen. Manje, m manje yon pwason la. Bon, m ap di sa. M pa janm manje pwason de fwa lakay moun mwen menm. Pwason m se yon sèl fwa m manje sa. Nan la bèl restoran m fin manje, m mande pou yo met rès la nan bwat pou mwen pou m ale. E pa manti m ap fè non, e pa manti m ap fè. E pa manti m ap fè. Pwason an byen epise, sèl antre anndan pwason an. Ou konn wè gen pwason w ap manje, anndan l pa gen sèl, se deyò l ki gen gou. Pwason an bon. Bannann, e bon bagay m manje nan men machann. Paske machann yo, yo fè bannann nan, bannann nan tèlman sèk, anndan bannann nan sèch. Yo fè bannann nan menm jan m fè bannann nan. Deyò bannann nan sèk, anndan bannann nan mou. So, La Belle Restaurant nan Orlando, si se pa la w manje, si se pa la w mennen yon zanmi w vin manje, ou fè erè piti. Mwen k di l wi, Blondy k di l, epi m fini a sa m di a wi. Byen ke show Luckson nan poko konnen l. Bon, bon, La Belle Restaurant, depi w poko gen show Luckson nan bò isi a, ou gen pwoblèm. Paske Luckson avèk Sousa se 2 bon pwomotè w bezwen nan kònè w pou pwomote restoran. Bon bagay, wi. Paske mesye sa yo lè y ap pwomote yon bagay, pa gen fayit, pa gen fayit menm. Depi Queen nan pale, w ap byen pase. La Wi, w ap byen pase. Ok. Queen nan nou p ap rete anpil. E gon bagay anvan m di sa tou, sa fè m plezi, fò m di w mèsi. E fò on ti pwojte kamera sou dam sa pou mwen paske jodi an, e anpil moun Orlando gen dwa m pa konnen, men madanm sa m panse ke sa se on gwo atis, se on gwo fan Blondedy. Jodi an la m panse se jodi an m wè sa, li bay tout san l, tout san fra l. M ta ka di jounen travay lan li kite l pou Blondedy fè din an. Donk, ok, ok, vrèman lan, vrèman lanmou. Ou te gen televizyon gen lè. Ok, Blondedy ou Orlando, sa fè dezyèm fwa. Kòman, premye fwa, dezyèm fwa, èske gen yon gwo diferans? Tou de akèy yo vrèman, yo diferan, men tou de yo pran yo a kè. Ou konprann sa m di w la? M sonje lè m te vini an, se pou Evens mwen te vini. Madanm li te vrèman, se yon moun ki vrèman warm, ki welcome ou trè byen, li te byen pran ka m, byen pran swen m. So, se te yon trè, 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 trè bèl akèy ke li te ban mwen. E m vin la ankò, Rose Matos menm, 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 gade li, li chanje game nan, li di bon mwen menm m pral fè yon lòt bagay. Ou konprann, m jwenn gato, m jwenn tout bagay, ou konprann sa m di w lan. So, tou de akèy yo vrèman, vrèman enpòtan pou mwen. Paske ou ka bliye jan vizaj yon moun, ou ka bliye sa yon moun te di, men ou p ap janm bliye jan yon moun fè w santi w byen nan po w. So, m p ap janm bliye tou de akèy sa yo, paske tou de te vrèman, vrèman, vrèman chalere. Madan Evens son moun m renmen anpil. Li konn biznis, li biznis. Ou wè son fanm k ap fè biznis. Yes. Business minded. Yeah. E maten an m fon ti djòlè pou li. Right? Lè m te nan telefòn avè l la, m te di, Madan Evens te byen jere. Yeah, bon bagay. Bon bagay. E n ap M ap bat pou m share live la la pou nou. Ok. So, si nou wè m nan telefòn nan, se pa tcheke m ap tcheke Facebook, se tcheke pou m share live la pou ti mesye yo. N ap gade tou, ah, sa son fan Blondedy k ap rele m la, wi. M pa kapab. Ok. Blondedy, ann gade. Ou antre nan mizik briskeman, ou kòmanse avèk J-Beat. E tout moun te pran l tankou bon plezi. Briskeman, nou gade w an solo, epi ou anvayi. Èske ou te atann a sa? Mwen menm, mwen gon bagay lakay mwen, Luckson, m pa janm fè anyen a demi. Fò nou retire timoun nan pou li pa bon, sa k ap fèt la, twòp bwi, fò live, fò moun yo pa ka tande bwi timoun nan nan background nan. Mwen son moun, Luckson, mwen pa janm fè anyen a demi. Ou konprann sa m di w lan? M son moun, se konsa m ye depi m piti. Tout sa m ap fè, m mete tout kè m ladann, m mete tout mwen menm ladann, m mete tout lanmou m ladann, tout sa m ap fè ladann. Èske m te konnen l t ap yon siksè, mwen menm antre nan mizik? Yes, m konnen l t ap yon siksè paske J-Beatz te ban m posibilite a, opòtinite a, chans lan. E n ap remèsye J-Beatz pou sa, paske san J-Beatz, petèt m te ka chita la ap pale de yon fim, men m pa t ap chita la m ap pale de mizik, paske mizik se pa t yon bagay ke mwen te grangou pou li vrèman. So, se J-Beatz ki vin ouvè pòt la epi l di m, bon, gen plis manje ke sa w ap manje a, ou ka manje pi byen ke sa. So, se yon moun ke m ap toujou respekte, m ap toujou renmen, m ap toujou ankouraje, m ap toujou bat bravo pou li, m ap toujou swiv li, m ap toujou sipòte l. Kèt mesye, sa n ap fè timoun yo menm? M pa ka fè entèvyou a konsa non. Ann jere sa. Bon, antouka. Fò n jere timoun yo. Timoun yo tèl. Li pa bon konsa, se yon dezòd k ap fèt la. Yeah, ok. So, èske m te konnen l t ap yon siksè? Yes. Depi premye fwa m sonje m pèfòme ansanm avèk J-Beatz, se te 2010. Se te 2017, premye pèfòmans mwen ansanm avèk li. Lè sa se mwen ki te fè bal la aprè Renmen m Renmen w te fin sòti. Feeling mwen te pran sou stage lan, koneksyon m te pran avèk piblik lan, m te konnen ke se te yon bagay m ta pral foure pye m ladann tout longè. E m te di m pral foure pye m ladann tout longè, non sèlman m ap foure pye m ladann tout longè, m ap chanje l jan m vle l la tou. So, yes, m te konnen l t ap yon siksè. Ok. Lè w pral antre nan game nan la, ou ta, kòm ou sot di sa, ou di w ap chanje l. E lè nou ka gade sa la, pa egzanp, talè an la, avan m vin la, m te gentan fè yon koudèy sou majorite plizyè atis. Sa vle di lè m gade m wè, tankou sa w ap fè, m prèske m wè se sa k ap fèt la tou. Lè w di w ap chanje l, lè w chanje l la, èske, fè yon ti eksplike nou sa, kòman w chanje l, èske tou. Ah, Luckson, monchè, ou pa egare, ou pa egare. Non, nou bezwen konnen, moun yo bezwen plis konnen. Luckson, ou pa egare. Ou di w ap chanje game nan. Bon, nou chanje l vrèman, Luckson. Game nan pa menm jan ankò. Ou pa wè sa m di w la. Lè m fèk kòmanse, tout moun ap kritike. Kot mari l? Kot pitit li? Ki egzanp l ap kite pou pitit li? Omwen sa fè m renmen tèl atis, tèl atis pa sesi, tèl atis pa sela, tèl atis pase lòt bò. Yo p ap ouvè kò yo, yo p ap vann kò yo. Kounye a, ban m yon atis ki p ap vann kò l sou stage. Men se sa k showbiz lan. Okontrè, si w pa fè l, moun ap ale. Egzakteman, se sa k showbiz la. Kounye a, m ta renmen nan mikwo lan la, ban m yon atis ki sou stage ki p ap vann tèt li. Ou pa ka reponn non. L ap mande m tan wi. L ap mande m tan. Tout atis ap vann tèt yo kounye a. Paske kisa l ye lè w sou stage lan? Lè w sou stage lan gen yon koneksyon k pou fèt. Fò w vann yon lòt imaj. Ou pa kapab imaj ou gen nan kwizin lakay ou, imaj w ap vann a mari w lan. Mwen, anvan m vin la, m te nan mall la, m t ap shopping a mari m. Se sa m t ap fè. Ti rad ou wè sou mwen yo, se mwen ki te sou mwen. Paske m se yon mè avan tou, m se yon mè de fami, m se yon madan marye, ou konprann sa m di w lan. So, m t ap fè djòb manman m, m t ap achte kado nan mall la. Men lè m vin, lè m resevwa kòl la, yo di ti kò fèt wi, vòl ou a a 6 è. Kisa m fè? M pa menm gen tan menm pou m antre lakay mwen menm Luckson. Jan m te ye a ti rad manman an, ti chapo manman an, jis pran ti malèt mwen, m vini la. Ou konprann sa m di w la? Se pou m montre w gon diferans ant atis lan e manman e madan marye an. Lè m sou sèn nan, ou pa vle wè pou m ap rele mari m nan telefòn. M ap di cheri sa timoun yo manje. Ou vle wè yon atis? Enben se sa ke egzakteman ke m vann. E se sa m te vle pou anpil moun, ke se gason, ke se fanm nan HMI la pou yo te fè. Bon, m wè tout moun fè l kounye a. Bon, antouka, Blondie, sou sa, avan tou, gon yon bagay tou m konstate tou, e Blondie, nan kote sa, ann gade sa, e mwen, pa egzanp, majorite atis yo, yo toujou pa two renmen frape, menm ou antre nan game nan ak tout kò w, ak tout pye w, epi ou pa pè frape tou. M wè ou tire, dènye ti kanaval sa m wè, m pa konn si se kanaval li ye, men m di kèt, men m wè Blondine rive yon lòt bagay. Bon, ti kanaval sa, se yon ti bagay m te fè pou, se yon ti bagay mwen fè pou festival yo. Lè m ap pèfòme nan festival yo, m bezwen pote yon lòt ti bagay diferan, yon lòt ti bagay, yon lòt gou, yon lòt bagay, ou konprann sa m di w la? Yeah! So, ou pa vle rete toutan se menm bagay la, se menm bagay la. Fòk ou ap chanje, yon ti bagay moun yo pa atann. So, e sa k fè m vin atis. Se pa yon mizik ki pral anrejistre, ki pral gen videyo. Non, non, non. Sa se sèlman pou festival. Tankou aswè a ou p ap jwenn mizik sa paske se yon bal m ap jwe. Li pa fè sa m ap jwe pou li an. Ou konprann? Li pa vibe bal la. Li pa vibe la bal la. Ou konprann? La belle créole. So, aswè a la, n ap jwenn yon lòt bagay, n ap jwenn yon bagay nòmal, yon bagay ki, paske se avan Nowèl lan. Ou konprann sa m di w la, yon bagay kote ke tout moun ki vin danse, ki vin pran plezi, yo kapab pran plezi avèk Blondie. Ok. E lè nou gade tou Blondedy, nou gade tou e nan lè w sou stage, e bon, ou sot di l, men nou wè koneksyon a piblik la anpil. Gon moun ki ban m yon bagay lè w lage ti kanaval la. Gon moun ki di m ke pa etone si w fè kanaval ou ka jwenn cha. M pa konnen. M pa konnen. M pa konnen non. Pase yo di m son. Luckson, Luckson ou pa ka lage l konsa. M pa konnen se di yo di m. M ap chèche. Luckson M ap chèche. Ou pa ka lage l konsa. Pase moun nan, gon moun ki pran ti tan pale m yè swa. Li di m Blondine pa janm fè anyen pou anyen. Nenpòt sa w lage menm si l ap pase yon pakèt akote avè w, veye. Ok? Yo di m ke fèt atansyon si Blondine fè kanaval, Blondine ka jwenn cha. Luckson, Luckson mèsi bokou wi frè. Next kesyon silvouplè. Si gon lòt kesyon m ap tann li silvouplè. Luckson, m pa ka di w anyen. On sèl bagay m ka di w, w ap savwa. Ok, bon, nou konprann. Bon, Blondie, m gon kesyon pou ou byen rapid, paske gon bagay m toujou ap di mesye yo lan biznis lan, espesyalman lan HMI la. HMI la, chak 10 an, gon bagay nèf ki antre, gon bagay nouvo. E si n ap sonje byen, 10 an de sa, egzakteman 10 an, 5 lan lè 5 lan fèk ap parèt, e te gen tout kalte pawòl ki t ap pale, se yon djaz DJ, l pa pral okenn kote, e mesye sa yo vin gate HMI la, nèg sa yo p ap jwe konpa. Epi guess what? 3 zan apre lè nèg yo fèk kòmanse a, depi se yon djaz nan biznis lan bezwen. team up avè yo pou yo ka fè bèl bal. Yo ka fè bèl bal, yeah. Epi 7 an, pandan 5 lan kòmanse, 5 lan vin pran makèt la pou li. Yeah, yeah. Jodi a la, egzakteman 10 an, gon bagay nèf ki rive. Gen anpil moun ki pa dakò lè m di sa, gon bagay nèf ki rive, se fenomèn Blondie an. Ou nèg vle l, ou nèg pa vle l. Mwen, gon bagay mwen renmen di Blondie. M toujou di moun yo, ke w pa vle l, ke w vle tande l, ke w pa vle tande l, se yon kesyon de te vèvenn. Al pran te vèvenn ou, relax. Al pran te vèvenn ou. Paske se li li ye, se li li ye, ou oblije, ke w pa vle l, bon, m konn wè gen de moun k ap fè fo paj pou yo gade sa, se sa n ap di de Blondie, wi. Yo bezwen konn sa k ap gen, yo bezwen konnen e ki sa k pral soti. Wi. Ok. Bon, Blondie, ann nou fè yon ti pale byen rapid, paske nou pral lage w la, paske ou konnen ou fatige, bal la nan prèske inèdtan ankò. Nan dezèdtan ankò. E ou soti avèk mizik sa, ki se mizik featuring Fantom nan. E se, m ka di se twazyèm mizik studio. Yes. Sa se twazyèm mizik studio. Yes, twazyèm mizik studio. Kòman w santi w? Ou santi w ke w kòmanse pi alèz avèk chante a? Èske w santi ke ou santi karyè w derape apati de twazyèm mizik studio sa? Bon, tankou ou konn yon bagay ke m vin reyalize nan mizik lan, tankou travay avèk plis moun, ou pran plis poul, ou pran plis leson, plis eksperyans nan men yo. Travay avèk Fantom ban m anpil eksperyans. Fantom montre m anpil bagay ke mwen petèt pa t konnen, zye m pa t ouvri sou yo nan mizik, mizikalman. M pa t peye atansyon avèk yo, m pa t fokis sou yo. So li montre m yo. Yes, m kapab di w sa, m santi ke, paske ki palmarès ou se mizik Blondie li ye, se ide Blondie li ye, orijinalite l soti nan Blondie, ou konprann sa m di w lan, so, E ki palmarès ou se yon mizik ke mwen ekri a tout kè m, avèk santiman m, emosyon m. Paske ou konnen gon bagay k ap going on sou Facebook la depi 2 zan, m pa t janm pale, m rete silans, tout atak ki fèt, m rete silans. Ou konprann sa m di w la? So, anvan m vrèman kòmanse karyè mizikal mwen, ou p ap janm jwenn bagay sa ankò nan men Blondie. Sa w jwenn nan la, ou p ap janm jwenn li nan men Blondie ankò. Paske m pa vin fè bif nan HMI lan vrèman. Ou konprann? Alò m ka fè yon ti takle yon timoun, ou konprann? M di, al met kilòt sou, al nan kabann ou, al kouche. Eben, poko, ou gen timoun? Oh wi. Ou gen timoun nan HMI? Wi! Ah, Luckson, ou pa konn pitit mwen? M pa konnen. M konnen ou gen pitit. Luckson! Platil matant. Ou konprann? M ka tape yon timoun, m voye l al kouche, but m p ap janm al vrèman, ou konprann sa m di w lan, fè sa k fèt lan la ankò. Anvan m demare karyè mizikal lan, paske gen anpil moun ki konnen on pati de istwa la, pati yon moun de istwa la. Paske mwen m pa janm pale. Ou konprann sa m di w lan? M pa renmen kòmsi lè m te byen ak on moun, lè m te renmen on moun, lè moun nan te enpòtan nan vi m, pou m ap fè santiman m pase piblikman. M pa konsa. Menm lakay mwen, m gen dwa fèk sot goumen a mari m la. Nou goumen, gade, nou kraze kay la tèt anba. Epi ou rantre lakay mwen, ou di, oh, sa k pase nan kay la la? M di, oh non, dekore m ap redekore wi. Kite m poze w ti kesyon byen rapid. Nou goumen? Oh wi, toutan. Ok, ok. Gon bagay tou Blondie, an tèm de pwodiksyon, e ou ta, lè w te nan Wilfrid la, ou di yon bagay ki te retni atansyon m. An tèm de pwodiksyon, mwen te fè yon pòs tou, m te di l ke nan mwens ke 2 mwa, an ta ka di nan yon mwa, ou mete 2 mizik deyò. Sa vle di sa, an tèm de konsistans, li trè bon pou li kenbe w. Yeah, yeah. E èske se yon bagay n ap ay jwenn de tanzawot, tankou chak yon mwa oubyen chak 2 mwa? Paske daprè sa m jwenn kòm enfòmasyon, ou gen 4 mizik ki gentan prepare, 4 featuring ki gentan prepare. Èske se yon bagay n ap ay jwenn de tanzantan, paske ou te di ke sa yon ti jan kenbe moun yo tou an alèn, tankou lè tanzantan w ap lage a? Bon, mwen menm, m te dwe wè m te lage yon lòt bagay la ankò. E manadjè a k met kòd nan pye m k ap trennen m ki di m non. Paske m bezwen palmarès ou a, m bezwen l gentan mouri deja. Ou konprann sa m di w la? Wi, m gentan, non, m gentan bezwen l mouri deja. Non, li poko ka mouri, li poko ka mouri. Se goumen m ap Paske ou konnen yon bagay, Blondie, m pral di w la byen rapid. E palmarès ou a, ou konn sa m renmen ladan l. Paske nou santi ke gon fenomèn 2019 la, fanm pa kore fanm ankò. Fanm pa kanpe dèyè do fanm ankò. Non, non, non. Mwen kounye an, fanm rayi fanm, fanm pa vle wè fanm, fanm ta renmen wè lòt fanm mouri. Bagay sa, e sa k fè fanm de pye pantalon m gen anpil respè pou mizik sa. Yes, yes, mizik sa, m toujou pase l. Chak fwa m ap kòmanse emisyon m, m lage l. Ou konprann? Sa vle di, m panse ke jodi an la, e m ka konprann sa w di a lè w di w ta renmen l mouri a, paske w tèlman gen bagay k ap kwit. E w tèlman gen bagay k ap kwit. E Blondie, m tande anpil non k site lan kolaborasyon, lan featuring ou yo. Anpil non site. M tande non, m tande yon pakèt gwo non. M pa ka site yo la. Èske non k deyò yo, lan sa y ap di yo, èske non sa yo gen mizik vre k pral soti a moun sa yo? Ayayay! Welele! Welele! Enben, sou sa ou p ap fè m pale la menm. Ou poze kesyon an dous, jantiman. E m konprann sa w ap fè a, sik w ap lage pou rale foumi. But sèl sa m ka di gen anpil featuring. M pa pral di non moun vrèman. Toutotan m pa gon pwojè ki sòti deyò, m pa pral lonmen non moun vrèman. Paske m vin remake mizik lan se yon teren glise li ye. Li se yon teren glise, li pyeje. So, fò w pran prekosyon. Paske ou pa vle site non yon moun, epi yon bagay pase. Ou konprann sa m di w lan? Paske mwen, m pa fè djòlè mwen menm. Se travay m vin travay, se travay m ap bay. Jis rete gade w gade w wè bim tèl moun tonbe. Ou fè e, e, ak gen la. Bon, e, Blondy lan liy ou prale a, èske nou ka atann nou, Blondy Ferdinand, yon albòm? Ah, m gen mizik, m gen ase mizik pou m fè yon albòm. M p ap ba w manti, m gen ase mizik ki gentan fin rikòde, ki gentan fini pou m fè yon albòm. M gen plizyè videyo nou gentan travay sou yo tou, ki prèske fini pou nou ta fè konbyen mizik, konbyen yon albòm. Wi, bon, men ou pa gen okenn pwojè jodi a la pou ta fè albòm? Yes, mwen pa gen, m pa vrèman gen pwojè pou m fè yon albòm paske lè m ap gade jan albòm yo, m wè lòt atis yo lè yo fè albòm jan l pase, kòmsi li vin pa enterese m vrèman. M plis renmen lage grenn mizik, yon grenn mizik, yon grenn, m plis renmen ide sa. Paske lè w lage yon grenn mizik, yon grenn mizik, ou tou lage l avèk yon videyo, ou konprann sa m di w la, m panse ke li fè plis efè ke albòm nan vrèman. Paske albòm nan pran anpil enèji, anpil lajan pou fè l, epi aprè sa pou gade w wè nan WhatsApp l ap pase. Ou konprann sa m di w la? Paske mwen menm, m ap gade albòm Arly Larivière lan vin jwenn mwen nan WhatsApp. Disip, albòm Disip vin jwenn mwen nan WhatsApp. Ou konprann sa m di w la, m ap tande, m fè, oh, kòman albòm fè nan WhatsApp? Ou konprann sa m di w la, so, m pa vrèman fokis sou albòm vrèman kounye an. Men si m vle fè yon albòm, wi m gen mizik, nou gen mizik nan repètwa nou la, nou ka fè yon albòm ansanm avèk li. But se pa sa k enterese m kounye a la. Sa k enterese m kounye a la, se lage bonm, lage misil. Boum, sa mouri, sa tonbe. Boum, sa mouri, sa tonbe, epi that's it. Non, men, nan di w avèk J-Beat la, nan entèvyou m te gen a J-Beat lan, misye di konsa ke, mwen m etone, m pa t panse nou te fè kòb. Misye di wi nou fè anpil kòb. Ou te fè anpil kòb tou? Oh, m prèske fè 100 000 dola avèk Renmen m renmen w, wi. Nan jwe live? Yeah. M etone, lè JB di m sa. Nou fè kòb, yeah. Ok. Blondy, èske n ka di nou gon time frame pou chak mizik ou lage yo? Èske w ap ba yo 3, 4 mwa oubyen sa pral depan de epòk la ou ka lage yon lòt bagay? Kijan w vle lage chak grenn mizik yo? Bon, mizik la, m panse ke m ap lage yo lè m bezwen tiye yon moun. M gen dwa lage youn jodi a la epi m wè yon moun ki vivan, m anvi tiye l, m lage yon lòt, m tiye l, ou konprann? Sa depan kiyès m anvi touye nan HMI la, ou konprann sa m di w la? But m pa gen dat vrèman, nou pa gen yon time frame, nou pa gen yon dat kilè n ap lage mizik. Manager a vrèman strict tou, ki mizik nou lage, kisa k sòti, kòman nou fè l, paske ou konnen kounye a m pa gen, m pa gen, m pa gen lapawòl vrèman. Wè m nan mikwo la e paske m sipoze nan mikwo ki fè m nan mikwo. Nan karyè m kounye a se yo k jere l. M siyen pou sa. M pa gen vrèman vwa. M gen 10% vwa sèlman sou karyè mwen. So se sa yo di, se sa Non men m panse sa tou se yon disiplin li ye. Paske jeneralman lè w lan mizik fò w gen yon disiplin. Paske se sa k pral fè w rive pi lwen. Jodi a la Blondy an la l pa demen non. Anpil moun pa renmen lè m di mo sa. Li pral pran anpil tan ankò. Gen moun ki di se yon fenomèn Facebook. Ok, ret gade, se yon fenomèn Facebook. N ap sezi wè sa. Bon, menm sa yo te di pou 5 lan, m kwè se li k ap fèt la. Egzakteman, egzakteman. Mizik lan bezwen nouvote, paske lè moun yo danse menm bagay la, yo tande menm bagay la, yo wè menm bagay la au jour le jour, nenpòt ti bagay ou ba yo, kòmsi pou chanje l, yo, ou konprann sa m di w la, yo prè pou li, paske yo bezwen nouvote. Epi aprè sa, li get back to normal, jan l te ye ankò, pou yon lòt 10 an, boring, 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 aprè sa ankò, yon lòt moun vini, yon lòt moun chanje l, ou konprann? Wi. Se konsa l ye. Wi, antouka, nou gen yon zanmi la, misye se yon pwomotè, li gen yon kesyon l vle poze. Ok. Ya, Blondine, non pa m se Wade, m gen yon kesyon pou ou. Trè senp, ya. M ap di pou talan w, ok? M felisite w pou talan w dabò. Mèsi, mèsi. Kòm depi nan I Love You Anne, ou te gentan vann tèt ou deja. Mwen m ap di pou talan w, poukisa ou pran tout tan sa a? Pase piblik la te gentan konnen w deja. So, li pa t ap pran w anpil tan si w t ap vann tèt ou. I mean, apre I Love You Anne pou te fè yon bagay. Poukisa w tann tout tan sa? M kwè I Love You Anne sòti depi 2003. 2003? Yeah. Yeah, poukisa w tann tout tan sa? Apre, mwen m swiv mizik ou yo. Yeah. M swiv yon pakèt travay ou fè. Ou konprann? Jan m wè piblik la dèyè w la, poukisa tout tan sa w fè apre sa pou vin fè yon lòt bagay? Sa k mete w nan chimen sa? Pase depi apre I Love You Anne ou te ka gentan gaye. Gaye, yeah, yeah, yeah. Yeah, pase e kòmsi se yon talan, pou mwen menm se yon talan ki te la epi ki te just kache, ki t ap, ou konprann, yon pakèt bagay ou t ap gentan fè nan chimen. Bon, nòmalman mizik lan te la depi avan I Love You Anne. Nou te antere l paske jan biznis lan t ap dewoule pou fanm nan, nou te antere l. Nou vin sòti nan mizik lan. se kòmsi m ta di w se J-Beatz, kòmsi J-Beatz pran m epi l remonte moral mwen. Paske menm lè l te kontakte m pou mizik lan, m te di l, a m renmen mizik, a non, ou konprann sa m di w la, l di m Blonde, tande w live, m tande w k ap chante, ou ka chante, m ka fè w chante, m ka sesi, m ka sela. Nan tout sa w ap fè, ou bezwen yon moun ki pou kwè nan ou. Nan tout sa w ap fè, ou bezwen moun ki pou kwè nan ou, epi moun sa ka pouse w, li ka ba w booster ke w bezwen an pou w pran elan, pou w pran ekilib ou, pou w met pye w atè. Nan ka pa m nan, se te J-Beatz li te ye, depi I Love You Anne vrèman vre, m te ka fè l, m te ka chanje davi, m di ban m fè mizik pito, paske film, sinema se yon bagay ou fè yon film jodi an la, nan 3, 4 an, 5 an ankò ou jwenn yon lòt kontra, paske m p ap jwe nenpòt film, ou konprann? Pandansetan mizik, toutotan w ap lage mizik, w ap fè kòb, menm lè yo pa ta bouk ou, w ap fè kòb a YouTube. Ou konprann sa m di w lan? So, se pa yon bagay m te janm panse vrèman, paske m pa t gen konfidans sa, m pa t gen konfò moral sa nan tèt mwen, but lè J-Beatz vin ban mwen l, so, I guess li ban mwen l epi m di bon, pa gen pwoblèm, m ap kouri avè l. Wi, mezanmi, dènye kesyon byen rapid, paske ou konn lè ap avanse, Bon, konsa m fè Blonde, m pa konnen. M santi kòmsi fanatik ou yo, yo gon koneksyon avè w. Lè m di koneksyon, sa vle di, ou moute kounye a, ou pa, ou di yon bagay, tout kote w ye yo swiv ou, sa w di yo swiv ou. Kòman koneksyon sa fèt? E m panse se pi gwo fòs. Jodi a la, si Blondy egziste antanke atis oubyen antanke Blondedy Ferdinand, nan domèn sa, se moun k ap swiv ou yo. Kote relasyon sa sòti, Blondy? Relasyon m avèk Blondedy Haters yo se yon relasyon depi lè m te gen 16 an. Kounye a m gen 36 an. Ou konprann sa m di w lan? Se fanmi m yo ye, yo pa fanatik, se fanmi nou ye. Paske m grandi nan men yo, yo gade m k ap grandi. Tankou Rose ki chita bò kote m lan la, se yon moun ki kote m depi an 2005. Ou konprann sa m di w lan, lè l ap ba w istwa jan l te rankontre m nan. M sonje jou sa vrèman, men m pa sonje Rose. Men nan tèt Rose, Rose di ti pitit sa m konnen l depi a laj de 16 an. Mwen wè l, mwen li grandi nan men m. Ou konprann sa m di w lan, se yon devwa pou mwen pou m sipòte l. Lè yon manman gon pitit, ou fè pitit ou grandi pitit ou. Menm lè timoun nan fè yon bagay ki mal, ou ka rayi sa l fè, ou p ap janm rayi pitit ou. E tout deviz ou se pou ede timoun sa pwogrese. Se relasyon sa ke m panse m genyen avèk Blondedy Haters yo. E m gen Blondedy Haters yo ki swiv mwen ki te petèt pi gran pase m, ki ga nan senkantèn, swasantèn yo jounen jodi an la. Mwen genyen tou ki nan menm laj avè m. Moun sa yo vin fè pitit, pitit yo nan 21 an, 19 an. Yo jwenn manman yo, papa yo renmen m, t ap gade m. Ou konprann sa m di w lan? Yo vin renmen m tou. So, s on koneksyon m p ap janm kapab eksplike l. Ou konprann sa m di w lan? E yo pouse m anpil. Se mwen domine yo tou. Yeah. Yo pale, yo tande w rapid. Yeah. Yo renmen m tou. Yo renmen m. Se pa depi m pale. E pa yon kesyon de domine non. Yo domine m tou. Depi yo pale tou m panike. Se two ways li ye. Si m fè yon bagay la, Blondedy Haters yo fache, tèt mwen cho. M wè sa. Paske gen yon bagay yo te di nan kesyon bay Lova. Yes. Yo gentan di depi w ale, men sa k ap pase. Yo di m pa pral nan pwogram Lova, kareman. Yo di w pa prale, m pa gen lechwa, m oblije chita lakay mwen. Se pa sèl mwen. Ou wè mari m ka di m pa fè yon bagay, m gade m di, dude, ou crazy, bye, I'm out. Blondedy Haters yo di yon bagay, m fou. Ou konprann sa m di w la? Paske san yo, m pa t ap moun mwen ye jodi an. San Blondedy Haters yo, m pa t ap anyen ke m ye jodi an. Se yo k pouse m, yo k pouse biznis mwen, yo k ban m manje, yo k peye kay mwen. They do everything. Gen Blondedy Haters ki met kòb nan. M sonje lè m fèk kite konpayi kote m t ap vann lipstik lan, gen yon Blondedy Haters rele m, ki fè m kontinye a konpayi an mwen menm. Li rele m, li voye 500 dola ban mwen. Li di Blondy, men al fè lipstik pa w. Se pou m di w kòmsi se yon bagay terib li ye. Epi menm moun k ap fè show k ap pale de ou, yo bay love la. Of course! Depi w pale de mwen that's it, yo fanatik mwen otomatikman. Ou gen 2 moun, petèt ou pa konnen yo, m ap tou di sa. Gen Ludy avèk madam Auguste, se yon nès. Yes. Ki t achte menm 10 kat pou bay sa. Yeah. Avan e pandan m poste yon pòs, epi gen moun k ap pale, li di nenpòt moun ki t achte kat pou pwogram Spice lan, madam Ludy, li di, Si w bezwen kat la, li met telefòn li di rele l ap ba w kòb la. Rele l ap ba w kòb la. E pou m di w, yeah, se konsa yo ye. Blondedy Haters yo renmen m. M grandi nan men yo. Gen ki nan laj mwen, gen ki pi gran pase m, gen ki pi piti pase m. Se jis yon lanmou nou youn gen pou lòt. Nou, m respekte yo, yo respekte m. Yo konprann mwen, m konprann yo. Epi nou mache ansanm. De mizik, de fanm de pye pantalon, ki palmarès ou. De mizik sa yo m panse ke se premye fwa Orlando pral benefisye yo, moun Orlando. Yes. E Dayiti talè an, M pa bezwen detaye sa k di an. Dayiti di, ou wè si Blondy pa vin la, m t ap tou kite Orlando. Paske tout moun k achte kat yo, tout moun k achte kat yo, yo vini se pou Blondedy. Dayiti rele m, li di Blondy, tout moun k achte kat yo, y ap vin jwenn ou la, ou pa ka pa la, fò w la. Yeah, e fanm de pye pantalon, ki palmarès ou, Premye fwa ou pral jwe avèk moun Orlando. Kisa moun Orlando aswè a pral atann, ka atann oubyen kòman ou pral fete avèk moun Orlando yo? Bon, yo konnen deja kòman m fè bagay yo. Nou pral fete, nou pral danse, m pral chante mizik lan pou nou. Se yon plezi pou moun Orlando pral tande mizik lan. Espesyalman ki palmarès ou, m pako vrèman pèfòme l. Se Sen Maten premye kote ke m te pèfòme li. So dezyèm moun ki pral tande l live se Orlando. So, bon. Antouka nou pral pran plezi moun Orlando. Mezanmi fò m ale! 18 Wi 24. Mezanmi, èske ap gen sipriz aswè a e moun kap vini lan bal la? Sa Sousa gen la mezanmi? Sousa men si son sipriz ou pa ka konnen Sousa. Ah bon men Lè vin live. Mande. Ou pa ka vin di live ankò Sousa. Sipriz rete sipriz. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nap kenbe, nap kenbe pou pita, rès la pou bal. Rès la pou bal. Nap salye tout moun nan Orlando, nap tann nou aswè a. Kijan club la rele Sousa? E Majestic. Majestic Club, map tann tout moun aswè a, nap gen Djakout, nap gen 5 lan, nap gen Blondedy Ferdinand, epi Blondedy Nedèz. Tèt frèt. Poze poze. Gade, met tèt nou nan glas. E nou l ye. E nou l ye. Tèt frèt, met tèt nou nan glas. That's it, that's it. E wi mezanmi nap di mèsi a tout moun ki te live la e nap di mèsi a tout Blondie Edèz yo. Èske nou te montre kek la E èske gon kek la, gon kek la trè enpòtan m panse fò moun yo wè kek la. E sa son kek. Oh oh bon tann mwen tann mwen tann mwen tann mwen tann mwen Menm lè m anreta fò m ouvè. Yo ban m on gif nan Orlando la, gif la vin rap konsa. Ou konprann? Rose, Rose Matos vin akeyi m, fò m wè sa k nan bwat la. Oh! M poko ouvè bwat la non, fò m wè. Oh, genlè dyaman wi. Oh! Rose? Oh oh! Sa k gen la? M pa konnen non. Kisa k fè nou pa ka egal la? Oh! Diamond wi. Dyaman wi. Eh, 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 eh. Ey, ey. Pa gen fo la non. Dyaman wi k la. Luckson ou pèdi wi. Yo ban m yon braslè dyaman nan Orlando. Oh wow! Gade, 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 gade. Grace, mete pou mwen silvouplè. Mete dyaman pou mwen silvouplè. Respekte manman w. Mezanmi, piga dyaman pa ka antre non. E wi mezanmi, e mezanmi nou pwale, e nou pwale, e nap di mèsi a tout zanmi e Blondinatè yo, blondinèzèz yo, nap salye tout, nap di mèsi ki te rete avè nou jiska lè sa. Lè a rive, nap di randevou a se pou pita lan e Majestic, medam e mesye, nap tann tout moun e e e. Wi mezanmi nap di mèsi a tout moun a tout moun ki te la avè nou ki te lan live la e nap di mèsi a tout Blonde Nation nan ki tap share live la randevou a se aswè a li ye se aswè a li ye.